Antouka, mezanmi, moun yo te kontan wè Gazzy. Nou ka wè apre prestasyon an, jan moun yo ap pote Gazzman. Mwen panse se bèl bagay. Paske nou pa gen lajan vre pou nou ta peye atis yo, nou pa gen kòb pou nou ta ba yo met nan pòch yo. Ti kòb nou bay la nan bal yo, mwen panse pou sa nèg sa yo fè, yon nèg tankou Gazzman Couleur, pou sa l fè nan mizik sa, mwen panse ti kòb sa pa ase pou nou ta remèsye l, pou nou ta ankouraje Gazzy. Antouka, bèl chantè, gwo chantè, Disip ki t ap mete animasyon, Disip, nou konnen djaz sa, malerezman, moun yo, bon, kisa pou, mwen, m panse e pa sa m pral pale jodi an, e m espere nan yon lòt okazyon, m ava pale de sa. M pa konn kisa pou Disip fè ankò pou moun yo bay Gazzman, bay djaz sa respè ke l merite. M panse yon djaz k ap jwe yon konpa konsa, nan yon nivo konsa, m panse Gazzman merite anpil respè, Disip merite anpil respè, menm jan n ap pale de Klass, n ap pale de Nu Look, n ap pale de Zenglen, anpil lòt djaz, m panse Disip de Gazzman Couleur merite anpil, men vrèman anpil respè. Djaz la byen jwe. Se vre ke tout djaz konn gen ti monte desann. Gen djaz ki gen monte desann ki pa kite l pran lari, yo jere l anndan, men pa gon djaz aktyèlman la ki pa gen monte desann. M panse m envite nou a si n kòmanse bay respè, kontinye bay respè a Gazzman, men si n poko bay li tou, m envite nou a bay Gazzman avèk Disip respè ke yo merite. Jodi a se yon wikenn, m panse jodi a se pa jou m pale anpil, se pa jou m vin fè deba, men gen yon bagay ki atire atansyon m, notaman yè, gen yon bagay ki pase nan show a, e sesi, sa vin vini m a lide pou m pale de sa, e pou m denonse sa k ap fèt la. Sèjousi m wè djaz yo, mwen menm m toujou di nan HMI la, HMI la konstitye yon ansanm. Lè m di yon ansanm, pou nèg ki te bon nan sizyèm Ayiti, yon ansanm konstitye de plizyè eleman. Sa vle di anndan yon ansanm, gen yon pakèt eleman e chak eleman yo enpòtan, chak eleman yo gen yon wòl ke yo jwe. Chak eleman yo enpòtan. Se menm jan nan HMI la, HMI la se yon gran ansanm ki gen ladan l, m ap kòmanse pa fanatik yo ki se bòs la, paske jan Shabba konn di l lè l ap jwe a Ekip, san fanatik yo, pa gen djaz. E fanatik yo se yo ki bòs djaz yo. Si fanatik pa achte albòm, si fanatik pa vin nan bal, p ap gen djaz. Pa gen manti nan sa. Donk fanatik yo se bòs la. Fanatik yo jwe yon wòl enpòtan. Lè m kite fanatik yo, m pran pwomotè yo, nèg k ap fè bal yo, m pran manadjè yo, moun k ap fè sakrifis pou djaz yo, m pran mizisyen yo, epi m pran animatè yo. Bon, si m pa bliye kèk moun, nou va padone m. Donk, sa vle di, se antant ki pou genyen nan tout sektè, antant ki pou genyen nan tout eleman sa yo. Yon djaz al nan studio, li fè albòm, li sòti mizik, mizik la pran lari, se vre ke gen fanatik ki tande mizik la ki pataje l, men se yon animatè k ap pase mesaj la, pa bliye animatè a li jwe yon wòl de pon antre djaz yo ak fanatik yo. Ou pral di m gen animatè ki bay dezòd, bon, nou konsyan de sa, e yè nou t ap pale de sa, men animatè yo enpòtan anpil paske yo jwe wòl dentèmedyè antre piblik la oubyen fanatik yo avèk djaz yo. De ce fait, m panse djaz yo tou, yo va gen pou devwa pou yo antann ak animatè yo. Animatè yo tou, fò n antann avèk djaz yo. Sèjousi m wè anpil animatè yo pi sipèsta ke atis yo ki nan djaz yo. Animatè pa benyen sipèsta. Mwen m pa benyen sipèsta pèsonn. Mwen rive yon kote, m ap fè a la, m pa fè l pou m sipèsta. M te just yon moun ki gen, ki pran tan m, ki pran san m, k ap eseye analize, k ap eseye pale sa m wè ki merite korije anndan biznis la. Mwen pa la pou m pran pòz sipèsta m, panse ke m plis ke m plis ke yon atis, lwen de la. Paske, san djaz yo, nou pa gen cho. M pa ka vin la m ap pede pale, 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 san m pa gen okenn mizik ke m ap jwe. De menm ke djaz yo tou, san animatè yo k ap fè wòl de relè antre yo menm avèk piblik la, m panse animatè yo gen wòl pa yo pou yo jwe tou. Sa m vle di pa la, chak moun nan biznis lan gen yon enterè. Chak moun gen yon enterè. Djaz yo, enterè yo se fè mizik pou moun yo renmen, an menm tan fè albòm pou moun yo konsome, pou yo ka rantre lajan. Yon animatè, objektif yo tou, se pwomouvwa la kilti ayisyèn, se fè mizik konpa dirèk la rive pi lwen ke posib, se fè moun yo tande mizik yo plis, se wòl nou sa kòm animatè, men an menm tan tou, bouch nou fann tou se pou n manje. M pa panse m ap vin fè 2 èdtan nan mikwo sa la, san m pa pran yon dola, Si se sa l ye, m mèt tou fèmen mikwo a m pa fè l ankò. Byen ke objektif premye m se pa fè kòb, men pandan m ap ede, pandan m ap denonse sa k pa bon nan biznis lan, pandan m ap jwe mizik, m ap fè nou wè djaz yo, men se menm tan tou mwen menm fò m fè 2 gouden pou m egziste. Paske bouch mwen fann se pou m manje. Show a m ap fè la, m gen bil pou m peye. Menm jan ak tout moun. Donk, se antant li ye. M pa kont on djaz ki pran mizik ou, ou pwoteje mizik ou, ou mete copyright sou mizik ou pou moun pa pran l nenpòt jan. M pa gen pwoblèm ak sa. Se menm jan tou mwen menm m ka fè ti show m nan la, m gon content m poste oubyen on moun renmen l, se nòmal m kapab mwen menm tou mwen pran e content mwen yo m pwoteje yo. Men lè on djaz ou monte sou Facebook, ou mete copyright sou mizik ou, si djaz pa jwe l, ou pa gen anyen pou di. Sa k fè m p ap nonmen non djaz, sa te rive m yè. Si n t ap swiv show a yè, sa rive m yè, aprè show a, lè m gade Facebook voye mesaj ban mwen, li di m si m kontinye jwe mizik djaz sa, l ap kanpe paj mwen an. Donk mwen menm, ti paj mwen an m ap goumen avè l, m pa menm ka fè on 1000 moun, m pa menm ka fè 500 moun. M ap goumen avè l la e pou m egziste ansanm avèk paj mwen an, m p ap pèdi l pou okenn djaz. Menm jan djaz yo, y ap pwoteje mizik yo pou moun pa jwe yo nenpòt jan, mwen menm tou fò m pwoteje paj mwen an tou. Gen yon djaz ke m jwe yè. Sa k fè m p ap nonmen non djaz la se paske mwen eseye antre an pourpale avèk dirijan djaz la, malerezman yo an toune, m pa ka jwenn yo. M ap tann lè m fin pale avè yo selon sa yo di m, lè sa m ap vin nan mikwo sa, m ap vin pale egzakteman sa k pase a. Li pa lojik pou m ap fè cho, pou m jwe mizik on djaz epi aprè pou m mete paj mwen an nan pwoblèm poutèt djaz sa m jwe a. Donk, kisa m vle di? Apati dojoundi, kèlkeswa djaz nan cho sa ke Tribinal Konpa a, kèlkeswa djaz ke m jwe, Facebook voye anons ban mwen di m si m jwe l l ap kanpe paj la, m p ap janm jwe l nan cho sa ankò. Menm jan djaz la ap jere biznis pa l, mwen menm tou, Tribinal Konpa se pou mwen l ye. Tribinal Konpa se yon biznis a tout biznis. Si w al tape sou sunbiz.com, w ap jwenn Tribinal Konpa LLC. Donk se yon cho l ye. Menm jan tout djaz ap jere biznis pa l, ap jere enterè yo, mwen menm tou, m gen pou devwa pou m jere enterè pa m nan ki se Tribinal Konpa. Donk mezanmi, ceci étant dit, si nou wè m ap fè show a, gon djaz m pa jwe, se paske lè m jwe l, yo ban mwen copyright, Facebook pa vle m jwe l. Donk m p ap vin mete ti bout, ti tèt paj mwen an peril pou okenn djaz. Si n gon bagay n ap fè, fòk nou fè l byen mesye. Ou gen djaz ou, m pa kont pou pwoteje mizik ou. Men si w konnen m gon show ki ap, m konnen m gen show pandan m pral jwe mizik ou, ou mete copyright, si m jwe l m ap pèdi paj mwen an, m p ap jwe l ankò. Kèlkeswa djaz la. M pa etire okenn djaz. Kèlkeswa djaz li ye a, depi m jwe mizik ou la, Facebook voye mesaj ban mwen. Facebook di. E Daniel Vetor, bon bagay. Depi Facebook ban m pwoblèm, m p ap jwe l. Paske mwen menm, chak nèg ap jere biznis pa yo a, mwen menm tou fò m jere pa m nan tou. Ou gon biznis k ap ba w milyon dola, se vi prive w. Sa, menm si l ap ban m yon grenn dola, se biznis pa m li ye tou. Donk, w ap jere djaz ou, mwen m ap jere Tribinal Konpa, se biznis pa m. Sa vle di, mezanmi, sa m te vle di nou, m pa vle pale anpil non, nou konn lè vandredi m pa pale anpil. Daniel Mentor, poze w, m p ap pale anpil, doyen. Nèg yo ap ban m pwoblèm, fòk mwen denonse sa k ap fèt la. Depi nou wè m pa jwe yon djaz, se paske Facebook pa vle, ou di mwens, djaz la mete copyright sou mizik li, moun pa ka jwe l. Bon, m vin la, se vre ke m gen djaz ke m gen pwomosyon avè l, m p ap ba nou manti. M gen de djaz m gen pwomosyon avè l pou m jwe mizik li. Men gen de djaz m jwe la, e pa tout djaz m jwe la m gen pwomosyon avè yo, gen djaz m jwe la, m pa konn, m pa konn, m pa gen anyen de pwomosyon avè yo. Men kanmenm, si w di w ap fè yon show k rele Tribinal Konpa, si w gon show konpa, fòk ou jwe tout djaz. E nan optik sa, menm si m pa gen pwomosyon yon djaz, m jwe w kanmenm. Men apati dojoundi, jodi a premye jiyè 2022, depi w wè m vin nan live sa, gon djaz m pa jwe, se paske djaz sa bay dezòd, li fè Facebook menase pou bloke paj mwen, e mwen ti tèt paj mwen an m p ap pèdi l, m p ap pèdi show m nan pou pèsonn, pou okenn djaz. Donk si m ap jwe, se paske m vle ede, se paske m vle mete gete, mete feeling, fè moun wè djaz ou, jwe mizik ou. An retou, ou mete Facebook pou bloke m, pou sansire m, pou bloke paj mwen, enben, m p ap jwe l ankò. E m ap di nou ankò, sa k fè m pa di nou ki djaz, se paske m poko chita pale a dirijan djaz la pou m konn sa k ap pase a. Men depi m fin pale avè l, selon sa yo di m, se mi fig mi rezen, enben, m p ap janm jwe djaz sa ankò jiskaske mèt djaz la va konnen. Animatè k ap fè cho sou Facebook yo, nou pa epav. W ap pwoteje djaz ou, se nòmal. Nou menm tou fò n pwoteje paj nou tou. Donk, pa vin plenyen fanatik, Ben Jerry Tribinal Konpa pa gen tèl djaz. Depi n fè l konsa, m ap fèk kare pa jwe yo pase mwen menm. M p ap pèdi paj mwen an pou pèsonn djaz. Epi pa gate san m. Bon, mezanmi, m deja pale twòp, ban m pran poz la, lè m tounen, m pral tounen ak lòt mizik pou nou. Pa bliye jodi a se vandredi, se.